Li ta sipoze fè w mal, menm ke li pa yon frè w, li pa yon sè w, li pa yon kouzen w, kouzin ou. Men nou tout se Ayisyen, se peyizan nou ye. Bon, nan moman an la, bagay yo vrèman kritik nan Chili, paske gen anpil Ayisyen k ap mouri san rezon, e gen 2 lanmò k sot fèt la, yo vrèman fè m mal. Lanmò jèn gason ki gen 21 an avèk yon lòt jèn gason ki mouri ankò. Bon, gon lòt imaj m ap gade, yo ta sanble koupe yon zòrèy yon Ayisyen. E nan yon sèl mwa, m kwè gen 3 moun ki viktim, daprè sa nou konnen. Gen anpil ka ki fèt nou pa konnen. Gen yonn nan ka yo ki vrèman fè m mal. Poukisa? Se yon jèn gason ki nan kont avèk yon Kolonbyen. Kolonbyen an ta sanble di misye yon move pawòl epi misye di l yon move pawòl tou. Epi sa ret la. Kolonbyen al dèyè 2 zanmi l chilyen pou misye ayisyen an mande l padon. Ayisyen an di pa gen bagay konsa, li p ap mande moun padon. Bon, nou konnen nou gen san Desalin nan nan san nou e nou pa koube tèt nou devan nenpòt moun. Misye di l p ap mande padon. Ebyen, yo ba l yon bal nan pye. Pandan misye ap kouri pou l al lakay li, bon, pòt li fèmen, lè l rive, ta sanble nèg yo ba l plizyè bal epi misye mouri. Videyo sa m p ap fè l twò long jan m di nou an. Prezidan chilyen an, bon, li pa an mezi ede Ayisyen, ta sanble, nan ka sa a, misye di konsa l ap met avyon disponib pou tout Ayisyen al lakay yo, pou tout Ayisyen ka pran wout Ayiti. Mwen menm, konsèy pa m pou Ayisyen yo, m ap di yo Ayisyen yo, tanpri, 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 pa mete pye konsa, kote konsa, kote yo rele Ayiti a. Pa eskize m si l deranje w, men Ayiti e pa kote pou moun viv. Non, e pa kote pou moun viv. Ayisyen ki Chili yo, si tout fwa nou ka al Brezil, Brezil tou prè nou an, fon fason pou n al Brezil. Se Meksik nou ka vini tou, byenveni. Fon lòt, fon lòt, fon fason pou n al yon lòt kote. Men Ayiti a pa ladan. Ou menm ki gen fanmi w ki Chili, m ap di w pataje videyo sa pou l ka wè l, di pou l pa al Ayiti. Ou menm ki Etazini, ou menm ki nan yon lòt peyi, pou yo pa al anmède w, paske depi moun nan al Ayiti, kwè m si w vle l pral anmède w kanmenm. Paske Ayiti pa kote pou moun viv. Ayiti pa bon vi. Pa bliye non pa m se Polo. N ap wè nan yon lòt videyo.